E sa w ap gade a la, se toujou nan mache prese. E paske sekirite a li menm nan yo bezwen mete l e ajou paske e ti mesye e Viv Ansanm yo, sirtouman nèg Bèlè pa neglije pete kout bal avèk nèg lame, lapolis paske e pou yo komemore lanmò Anperè Jean Jacques Dessalines nan. Bagay la pa t fasil maten an la. Se te anba kout bal bagay yo t ap fèt. Se anpil moute desann, detonasyon yo menm pa sispann fèt. Pa rantre, Jimèn, pa rantre. Yo, bòdè. Ah. Patizan. Non, pa fèmen, non, mesye. Fò nou fon jan, mesye. Manno k ap monte mèt devan. Yo, ou pase devan, twò bese. Lame yo menm yo deja pran tout dispozisyon pou kisa Kout bal. Gade prezidan. Gade prezidan. Anbasadè, sa va? Ok, eskize, mesye. Pa kole, mesye, pa kole, pa kole. E kout bal pa pa kanpe tire, e zanmi entènot, se bal k ap tire, e jan w kapab konstate l, mesye Edgar Leblanc, e gade, e DG PNH la, e nonme Lamothe li menm, ki prezan. Zanmi entènot, pou komemore lanmò Anperè Jean Jacques Dessalines nan, e mesye yo menm, yo pa menm pran 5 minit, yo pa menm pran 5 minit, se nan pete kouri, nan mache prese, paske gen anpil kout bal k ap tire nan moman an, avèk ti mesye Bèlè yo, e ti mesye Viv Ansanm yo, yo pa vle enstalasyon, komemorasyon li menm li fèt, zanmi entènot, e nan moman 17 oktòb la la, anpil kout bal k ap pete, e se devan kon dèyè bal ap tire sou Chandmas la la avèk ti mesye Belè yo. Ebyen, jan ou kapab konstate l la a, e se konsa bagay la ye, se yon mache prese, se yon leve kouri ki genyen Chandmas e zòn Mipana la, n ap gade e jan bagay yo ye la a. Se pa gen kanpe, se yon leve kouri, se yon mache prese, paske bal pa sispann nan tire. E nan moman n ap pale a la, n ap gade se kouri k genyen, se machin polis, ti mesye lame yo, se k ap leve kouri. E jan w kapab swiv li la, zanmi entènot, e se konsa, e n ap pèmèt ou viv kòman bagay yo li menm ye. Se yon mache prese ki genyen la. Fè la? Yo mande ret anndan, yo mande ret anndan. E n ap raple w ke premye minis la li menm li pa prezan. E nan moman enstalasyon an gen anpil kout bal k ap chante. E zanmi entènot, bal pa. Pandan se tan, n ap konstate pou n wè nèg Bèlè yo menm tanzantan y ap tire katouch nan ti. direksyon Mipalan, nan direksyon Channmas kote ki genyen tout sekirite sa yo. E nou kapab konstate la deja lapolis menm yo pran kontwòl perimèt la e lapolis menm yo deja prezan la pou kapab sekirize tout espas la. E n ap konstate la pou nou wè e touprè baz lame a pou nou wè kòman sa li menm li ye. E deja polisye yo menm yo. E n ap raple w ke zanmi entènot, enstalasyon e. Kisa k fè l enposib? Paske yon moun pa ka tribinal pou ke li menm l ap pran kou konsa. Li nètman enposib. Li nètman enposib. Mwen m p ap aksepte. Kiyès ki ba l kou a? Devan lajistis la. Direktè se pou sa mwen menm m pa la avèk ou. M pa la avè w. Bwa Kale pa gen dwa pran kou. Sa w gentan wè se yon aspè politik li ye. Se yon aspè politik li ye. Molière Joseph pèmèt ke yo arete l. Lapolis menm ap bastone l. Lapolis menm ap bastone l. La a direktè mwen menm ki pa la avè w. Mwen menm Joseph Adelix ki pa la avè w. Ki di ke yo dwe pwoteksyon. Mwen menm Joseph Adelix pa la avè w di yo dwe pwoteksyon. Molière Joseph Ti Dodo pa gen dwa pou pèmèt ke y ap bastone Bwa Kale nan nivo sa. Vwala, e nou kijan arestasyon ap fèt. Vwala. Y ap deplase avèk Bwa Kale. Sa l ye la? Si mwen menm ki pare Martine dwe dwe paske Milotè, l ap goumen. Ki kominote avèk nou? Milotè yon nèg ki gon chenn, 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 e ou fè nan pye l. Kòman arestasyon sa ye? Vwala, zanmi entènot, nou k ap gade sa, yo transfere Bwa Kale. E lapolis transfere Bwa Kale nan moman la, se gwo deblozay ki pete e devan tribinal Wanament la, nan moman kote ke n ap pale la. Nan moman kote n ap pale la, yo transfere Bwa Kale, yo pral ansanm avè l nan prizon, nou pa konnen ki kote sa ka rive. Men Bwa Kale transfere nan moman la, zanmi entènot. Vwala. Vwala, e yo deplase avèk Bwa Kale. E kijan arestasyon fèt e abitrè e nan Wanament e Bwa Kale deplase. E lè pran nimewo e plak. Wè, manje vyann nan se prizon a pou wot tande. Manje vyann nan se prizon a pou wot. Vwala, e deran pete, lapolis pa t dakò ke e medya yo filme sèn sa a ki sot pase la, piske gen anpil moun e ki fache. Fò travay la fèt. Donk, fò travay la yo deplase avèk Bwa Kale. Nou pa ka tiye l. Menm lè n ale yo se pa Bwa Kale. Yo deplase avèk Bwa Kale. Nou pa ka tiye l. Travay la li pral fèt. Nou pa ka fè. Nou mande pou si yo filme yo lakay. Pwoteksyon. Sou nenpòt sans, nou di lapolis la nou dwe Bwa Kale pwoteksyon. Gen lopital la. Talè yo vin kote m ankò pou kòb medikaman, kòb medikaman poko, kòb medikaman poko kont, m di yo nou mèt ale. E talè pandan lè moun yo fin manje, e m pral gade te gon ti kòb pou yo ban mwen. M pral wè si m jwenn li pou m ka voye bay Junior ki nan lopital la. Sa se lòt, lòt, yon lòt swa kouzen l oubyen frè l. M poze m la, oke. Pandan m kontinye m ap travay. Epi m di non, m di mezanmi depi yè swa, bagay sa ap fèt la m toujou, e pa gon jounalis ki ka di ni sou YouTube, ni sou Facebook, Bwa Kale pa konn di. Poukisa yo arete w menm? Mwen di depi gon bagay ka pral pase, m ap konnen. Yè swa pandan bagay la pral pase nan lach la mwen konnen. Mwen di mezanmi, lach la twò lib. Yo mande m pou m klotire lach la pou m mete prensip. Sa sa vle di, chak gwoup k ap travay yo pou yo gon moun k ap dirije yo. Chak moun k ap travay pou yo gon moun k ap dirije yo. Epi se menm moman an, mwen rele tout moun yo pou yo vini, pou yo vin nan lapriyè. Black kanpe li joure yon lòt m tande li di pa respè figi nou m tande li di lanmèd. M di ey! Kiyès ki di lanmèd la nan lach la? Vin jwenn mwen. Ou konnen mwen menm gon prensip avè m li ye m pa bezwen konn ki kote granmoun timoun nan prensip pa m nan. M toujou pale avèk piti pou yo obeyi. M di moun ki di lanmèd nan lach la vin jwenn mwen. Li pa vle vini. Tout lòt yo vini, li pa vini. Kounye a lè mwen pa vle vini, m di Black, se pa ou k ka fè sa non. Paske w se yon ansyen moun ki nan lach la k ap travay lontan. Si se sa w ap remèt mwen, sa vle moutre m se kou w ap dekouri demen m pa ankò. M di, lè m pale avè w byen tande, m di, wi, apati jodi a gen lè oksyon nan pi frajil ke mwen, sot anndan lach la. Li pa vle soti. Kounye a m pran pèn m pike bò kòt li, m di, soti anndan la. Lè oksyon nan desanm w ap mouri. Li pa vle. Sèlman se di yo di m gen lè nan voye kou. Li nan gen lè voye kou. Abòj Dyemèt pase pa bwa kale a non laverite. Gen lè Abòj Dyemèt gen lè l ap voye kou. Epi se di yo di m oksyon ap monte. Mwen wè m wè m ap monte anlè. M ap monte. M ap monte. Santi m santi m ap monte. M ap monte. Men, lè m santi m ap desann nan, mwen santi m sot nan yon kote ki wo. Epi mwen m ap desann. Desann m ap desann. Epi se wè mwen wè ke mwen devan kamera, limyè limen sou mwen. Epi m kòmanse ap desann mwen pou m pale avèk pèp la. Mwen di mezanmi, n a va eskize mwen. Dapre jan m konprann gen lè oksyon an fèk sot fon dega la. N a va eskize mwen. Gen lè se papa ak pitit ki gon ti pwoblèm, m di sa, m ap ka trete sa, leta pa bezwen rantre ladan l. Bsap yo te la. Bsap yo pa t nan jaden an non, men yo te sou lè lye a. Men kiyès ki arete w? Lapolis. Kounye a Bsap yo, y al chache, Black al chache Bsap yo. Bsap yo di, ah Black, pou dat nou avè Bwa Kale sou kanal la, dat n ap nou konsa, e si Bwa Kale ba w dekwa kout bra gen lè se yon dezòd ou fè oubyen kèlkonn, m pa konn kòman yo ba l repons la, yo pa vin avè l. M di pòtpawòl mwen an, sa k ansanm avè m nan ki rele Rodlens, m di Rodlens, depi w wè oksyon an desann sou misye gen lè l kraze. Mwen di ke ale, al pran ti nèg la, al avè l lopital. Èske te gen yon flagrans kòmkwa nan sa w ap M pa konnen. Se lè m vin la, m wè l ap montre m, li di po bouch li pete. Èske w konnen moun ki montre l lè l di bouch li pete a? Vè kilè sa pase? Vè kilè konsa? Vè kilè konsa? Bagay blòk blòk 7 è, 7 è. Bagay depi bò 7 è di maten kay nan 8 è. Kounye a menm kote a, mwen di bon. Tande mwen di bon, pa gen pwoblèm, m di sa ke n ap fè, mwen di mwen menm se pitit, mwen se papa pitit ki gen pwoblèm, m di n ap jiske, m di pòtpawòl la, padon kòmandan, mwen di jiske se papa pitit ki gen pwoblèm, m di Rodlens, pran misye vin al avè l lopital la pou mwen, pou m kapab ba l swen, lè l fini pran dlo benyen l, fè l antre nan travay. Èske se yon bagay ki mal mezanmi? Kounye a yo pran l yo itilize li, yo fè l al chache lapolis pou ka mete m yon kote pou m ka rele dyaspora yo pou m ka fè voye lajan. Bagay sa sispann. Dyaspora yo bagay sa sispann nan peyi a tande. Sa se bon delivrans la ki vin la. Se swa Ayiti boule fè sann oubyen nou pa gen moun sou tè sa ankò. Bwa Kale yo ta fè kòman ke w derespekte jij ki te vin pale. Derespekte ki moun? Jij la. Bon e pa sa ya di ankò. Bon lè yo t al arete m yo te di m se tout, yo te di m se depòte prizon. Apre sa yo te di m se bandi ki sot Pòtoprens k ap vin vann dyaspora tè. Bon e pa menm menase pa ta di m menase l. Mande ki jij ki t al chèche m lè yo vin la a. Men lè e pa jij la vin la ou te frape pòt la te fò. Bon li menm paske m rive yon lè chalè a twòp sou mwen. M jis di mete m deyò paske pèp la ap rele m nan kout telefòn la yo grangou yo poko manje nan jaden an. M pa wè gon bagay ki pi grav se papa pitit. M di mete m deyò m al mennen pitit mwen lopital. Men Bwa Kale èske w konnen w dwe respekte majistra? Ki si m te derespekte l m t ap joure l, m t ap di l betiz m pa nan plas sa. Bon ale jwèt ou. M pa joure l. Sèlman li di m pa frape sa ankò, m lage l. Li di m pa frape l ankò, m lage l. Chèf la rete yon chèf deja. Menm ke chèf la pa t janm konnen si li te yon chèf, mwen menm dèske l te gentan la anndan biwo a, m respekte l kòm yon chèf. Sa se lè prezidan rantre, l ap konn si plas ou te ka ba nan majistra oubyen si ou pa t ka kenbe jwèt tèt la. Men mwen menm Bwa Kale m pa nan plas pou m fè okenn difamasyon de okenn jij, ni kisa ki bon, ni sa k pa bon. Paske m sèlman bay bon prezidan. Yo fè konnen w fè boule anpil prizon la, Bwa Kale, paske lapolis te chache w deja yon premye fwa ou te kouri, kounye a la. Oh! Gad dosye. Sa se yo k ap mete l? Lapolis te vin nan tè. Sa se yo k ap met dosye sa oubyen? Bon, se sa m aprann. Se pa vre! Bay ki moun ki jou yo t al nan jaden an Bwa Kale te kwè chèf m te kouri. Yo te depoze sele sou tè kote w ap travay la deja. Lapolis te vin chache w te kouri. Ah, sa se konplo sa k t ap pare? Ebyen pèp ayisyen nou tande l wi, se yon konplo k t ap pare lontan. Jwèt pou nou deyò lari a. Pèp ayisyen, jwèt pou nou deyò lari a. Tout moun tande l klè. Se yon konplo k ap mare sou Bwa Kale lontan. Pèp ayisyen deyò a, jwèt pou nou. Men mwen menm, jaden ap fèt. Se pou zòn fòs arete m di pa se paw l ap mete moun deyò. Lè w di. M ap ranmase moun. Lè w di sa. Mwen m ap ranmase moun. Sèl mwen Bwa Kale k fè sa. Sa se ranmase migran k ap met travay. Se pou sa yo arete m nan, pandan m ap ranmase migran. Sèl mwen k fè sa depi moun. Ok Bwa Kale, kounya la kisa ke w ap mande, kòman. Kisa m ap mande? Apa yo di m se yon konplo yo te prepare sou mwen, pèp ayisyen an. Si nou renmen peyi nou an delivre tout bon vre, jwèt nan men nou. Ban m poze m. Jwèt nan men nou. Jwèt nan men yo. Paske tout moun wè klè se yon konplo k t ap fèt pou peyi a. An mwen menm k ap al wè lapolis, k ap kouri pou lapolis, pou nan vòlè. Bon lè m wè lapolis se lè sa m santi m pi byen. Bon lè m wè lapolis se lè sa m santi m pi alèz. Pou m bay kouri pou lapolis. Ok, ki moun ki te ba w feu vert pou te travay sou Tchako Devi a? Padon? Ki moun ki te ba w feu vert pou te travay sou Tchako Devi a? Kiyès ki te ban m feu vert? On kantite agwonòm ki te vin ak tout mayo Garry Conille sou yo. Garry Conille konnen byen Bwa Kale t ap travay sou tè a. Jan Garry Conille t ap travay anndan Kodevi a, mwen m t ap travay sou tè ayisyen an. Garry Conille t ap plante pye bwa andedan Kodevi. Mwen menm Bwa Kale m ka fè jaden pou m manje. E pa pou kont mwen m ap travay, se avèk pèp Wanament toujou. Anviwon konbyen moun ou te gen k ap travay avè w nan jaden? Mezanmi, on kantite monchè, migran depòte, on kantite. On kantite. Sa tout moun ki depòte yo vin jwenn ou? Anpil depòte nan men m. Sa m ap voye Pòtoprens, m voye Pòtoprens. Sa m ap voye Pòtoprens, m voye Pòtoprens. Sa k ap ret travay, m voye yo travay.